Bon, nou gen avèk nou la ougan Monclair, responsab gwoup Sen Jan Batis ki te pase vin bay yon pèfòmans la kote anpil moun yo te vrèman satisfè de pèfòmans lan. Men, ougan Monclair, kòman w santi w avèk gwoup la, malgre jan ke w t ap pèfòme, kijan moun yo te akeyi sa? Kisa sa reprezante pou ou? Bon, sa reprezante pou mwen, pandan lè m t ap fòme gwoup la, m te envite kèk moun zòn nan, epi yo te trè renmen sa ke m te fè a, yo te tou vin bay non yo. Men, m potko gen mwayen posib pou m te ka fè abiman, nou te toujou kouche ti jèn avè ti rad. Epi lè m vin wè gwoup la vin ap mache, m vin wè tout moun vin jwenn mwen, m mete deyò, m koud rad pou gwoup la. Men poukisa w chwazi bay gwoup la non Sen Jan Batis? Bon, se paske chak fwa m dòmi, m toujou wè m nan sen an. Pandan m wè m nan sen an, m di kanmenm se non Sen Jan Batis m bay kote. Depi kilè gwoup sa fonde? 2019. Konbyen moun ou genyen ki dirije gwoup sa avè w? Bon, m sanse gen 3 moun ki dirije gwoup la. Sa vle di. Kantite lòt moun m gen ki dèyè m yo, m pa ka chonje paske yo plizyè, tankou m gen vis prezidan, m gen delege, m gen konseye, epi nou gen pòtpawòl, sa vle di nou gen mizisyen, men nou pa ka fin chonje tout moun yo pou m ta bay non yo la. Men èske w te satisfè avèk pwojè gwoup sa w te vle genyen an, jounen jodi a w reyalize l? Èske w satisfè? Wi bon, se pou m di w m satilfè, paske m fè efò, menm lè ke sa ke m ap chèche a, m poko jwenn li, men kanmenm, m konnen yon jou fò m twouve l. A konbyen mizisyen, a konbyen mizisyen ou jwe? Ak 7 mizisyen. 7 mizisyen. E konbyen dansez? Bon, nou gen 32 dansez. Dansez? 32? 32. Oh, yon long efektif. 32. Ok, sa gentan fè w 39, plis ou menm epi e lòt manm yo? 40. Wi. Plis lòt manm yo? Plis lòt manm yo? Wi. Wi. Men èske w gen egzakteman pou yon kategori moun ke w ka jwe? Èske w gen, ban m refòme kesyon an pou w pi byen. Èske prensipalman gwoup la, li gen pou yon kategori moun ke ou jwe? Ou di m èske ou ka jwe pou kèlkeswa moun li ye? M ka jwe pou kèlseswa, kenpòt moun ki vle. Ok, ki vle di, li pa fòseman nan kad mistik? Li di? Li pa fòseman nan kad fèt mistik? Li pa, si pa fòse nan kad mistik? Si se pa fòseman nan kad mistik. Kòmsi, pase gen lòt kilti, pase non sèlman gwoup la, inifòm gwoup la, li ale avèk kilti ayisyèn nan, men sa ka rive, ou gen, ou ba gwoup la yon direksyon, ou di men nan ki direksyon pou l jwe. Bon, sa vle di nou jis jwe nan, nou jis jwe gwoup la nan seri de vodou. Vodou. Wi, nou ka wè sa. Jwe nan seri vodou. Men, kèlkeswa aktivite kiltirèl, yo ta envite gwoup la, w ap prezan. Kenpòt aktivite yo rele m ladan, m ap prezan. Ou di w ap jwe avèk 7 mizisyen, 32 medam. Ki vle di lè w an deplasman, ou deplase avèk tout moun sa yo? Non, lè m an deplasman, m pa deplase ak tout. Gen nan yo ki toujou kite lakay. M pa deplase avèk tout. Men avèk. Sa depan de distans. Men ou di m gwoup la gen yon staff. Ki sponsor ou jwenn? Ki vle di ki sipò ou jwenn? Ki èd ou jwenn pou w rete kanpe avèk gwoup la de 2019 à nos jours? Bon, pandan gwoup la t ap mache, epi m te vin fè yon chwa. Lè m wè chak fwa se mwen k ap fè de efò, apre sa m te vin chwazi yon marenn ak parenn pou gwoup la pou sipò. Ok. Apre sa, vrèman, pandan m te vin ekri yo, m te pale avè yo, epi bon, yo te asèpte. Epi, kenpòt sa m ta gen andedan gwoup la, kenpòt pwoblèm m ta gen, m gen dwa pou m rele yo, pou m adrese yo, epi y ap ede m. Ah, ok, vle di gwoup la, li gen marenn ak parenn? Wi, gen marenn ak parenn. Ok. Men kijan konpòtman mizisyen yo ye nan gwoup la? Kòman yo konpòte? Wi. Èske, lè w di m kòman yo konpòte a, èske. Kijan yo aji, kijan yo aji ak gwoup la, èske yo aji byen ou mal, mizisyen yo? Wi, bon, kanmenm, yo aji byen avè m paske lè m bezwen yo, m jwenn yo. Lè w bezwen yo, ou jwenn yo. Wi, lè m bezwen, lè m ap jwe, yo toujou prezan avè m. Men se yon sèl bagay, pafwa tou, ou konnen lavi a yon ti jan di. Nou konn sa. Ok. Ok. Men ou toujou di m, lè w ap deplase, ou gen yon efektif. Men ou gen yon efektif pou w deplase? Sitou nan dansez yo. Wi, m gen efektif pou m deplase, men sa vle di gen kote m ap pral jwe, m ka al avè tout. Ok. Tankou nan zòn ou? Wi, nan zòn mwen. E si m ap deplase tou tankou m arive vin jwe. Men sa k fè, sa k fè w pa ka deplase avèk tout, si toutfwa w gen yon kontra nan yon lòt, nan yon lòt depatman? Non, m ap pral avè tout, wi, se yo toujou, lè m ap sòti, pafwa gen sa k konn gen ti pwoblèm, gen sa k ka malad, gen sa ki ka gen ti angajman, yo pa deplase. Ok. Nou te gen avè nou Ougan Monclair, prezidan gwoup Sen Jan Batis di Nò, se sa? Gwoup Sen Jan Batis di Nò. Ok. Men si yon moun ta vle ba w sipò pou gwoup sa, pa ki wout li ka pase? Bon, pa ki wout li ka pase, l ap jis kreye mwayen, epi l ap jwenn kontak mwen, li gen dwa gen nimewo telefòn mwen, epi sa l ap fè pou mwen, li ka fè l pou mwen. Ki nimewo telefòn ou? 42 50 28 05, epi gen Digicel tou. Pa bliye, pa bliye nimewo telefòn prezidan gwoup Sen Jan Batis nan depatman Nò, se sa? Depatman Nò. Depatman Nò. Nimewo telefòn li se 42 42 50 50 28 28 05. 05. Bay Digicel la. E nimewo Digicel ou di ou genyen an? 47 50 48 17. Ok. Prezidan gwoup la gen 2 nimewo. Dezyèm nimewo a se yon Digicel, se 47 50 48 17. Si ou gen pou ta vle fè chwa de gwoup sa pou ta sipòte l, ou ka toujou sipòte yo. E ou ka toujou sipòte yo ni sou rezo sosyo a, se toujou menm non an. Sen Jan Batis, gwoup de dans, Ougan Monklè. Pa bliye abòne, like, epi kite yon kòmantè pou yo kanmenm m panse l ap fè yo byen. Epi ki avan dènye mo ou ta di moun ki gen pou yo swiv ou, swiv gwoup la? Ki avan dènye mo w ap di moun k ap swiv, ki gen pou y al swiv gwoup la? Moun k ap swiv gwoup la? Wi, ki avan dènye mo ke ou genyen pou moun ki pral swiv gwoup la sou YouTube? Bon, e moun k ap swiv li, paske mwen menm se yon ougan. Ok. Moun ki ap swiv gwoup la, e bon, ka gen kèk moun ki gen dwa gen kèk pwoblèm misik, epi gen kèk priyè tou nou ka fè pou yo, epi ki ka libere yo tou. Pou moun ki abòne avèk nou yo. Ok. An, ki vle di sou menm chanèl gwoup la, kisa w vle pataje avèk moun yo? Sa m vle pataje avè yo? Wi. Kòm ou se yon ougan, ou vle pa pataje ide mistik avè yo sou chanèl la? Wi, m ka toujou pataje ide mistik avè yo. Ok, se te avèk nou ougan Monclair, prezidan gwoup Sen Jan Batis di Nò, ki t ap pote yon ti detay sou gwoup Sen Jan Batis. Mèsi ougan Monclair, se te yon plezi ke pou n te avè w. pa gen pwoblèm, mèsi. Ok, nou gen avè nou Roselor Pierre, ki se yon jèn nan gwoup Sen Jan Batis. Roselor, kòman w ye? Nou pa vrèman tande w non. Hein? Gòj la pa bon. Gòj la pa bon. Kòman w ye, Roselor? Mwen byen. Ou byen. Kòman w santi w lè w ap pèfòme avèk staff sa nan gwoup Sen Jan Batis? Kòman w santi w? Ou santi w anfòm? Lè w ap pèfòme avèk medam yo? Depi kilè w nan gwoup sa? Depi lè l fonde. Kisa w pa renmen nan gwoup la? Ban m pase. Kisa w pa renmen nan gwoup la? M pa gen m pa renmen ladan. Ou pa gen w pa renmen ladan? Hein? Sa m te ka pa renmen ladan, si medam yo pa dirije byen. M te ka jis pa renmen sa men m pa t janm ka met yon lòt nan sa paske yo ka mache. Men w renmen gwoup la? Ki wòl ou jwe nan gwoup la apre dansez? Premye sanba. Premye sanba? Ok, nou te gen avè nou Roselor Pierre, premye sanba gwoup Sen Jan Batis, ki ap ban nou yon ti detay sou gwoup la. Chak kilè nou repete? Chak lè nou fè repetisyon? Chak jedi? Chak jedi, ou repete avèk gwoup la? Men ou toujou di disponib kèlkeswa kote gwoup la pral jwe? Ok. Ou pa janm gen okenn anpechman tankou nan lè gwoup la swa l ap deplase, swa fanmi ou, pou yo ta di w non, pase nou wè w, nou wè w ase jèn. Mèt gwoup la se papa w. Non sa ka rive l te gen dwa papa w epi w pa t fè chwa de gwoup la. Chak moun gen yon chwa. Non, m fè chwa de li. Men, ou di depi lè gwoup la fonde, ou ansanm avè yo. Epi w la pou jiskaske gwoup la etenn. Ki konsèy ou ta pote pou lòt jèn e pou lòt jèn ki ta vle yon sanba tankou w? Ki konsèy ou ta vle pote pou yon lòt jèn ki ta vle vin yon sanba tankou w nan gwoup la? Konsèy m te ka pote pou yo pa dekouraje. Pou yo pa dekouraje. Avanse. Ok. Kote nou ka rive, piske youn nan yo te ka chwazi. Te ka menm dezyèm sanba. Ok. Pase premye plas sanba a, li nan men w nèt. Ki vle di yon moun ap sipoze, lòt jèn yo sipoze travay pou yo gen dezyèm nan. Men, e pou tout lòt moun ki gen pou yo gade w yo, ki konsèy ou ta genyen pou pote pou yo? Tout lòt moun ki genyen pou yo gade w sou Facebook, sou YouTube, ki konsèy ou ta gen pou yo? Talè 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 sa nap fè konsa guys hein nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi m renmen nou mezanmi abòne a chanèl la konprann m renmen nou e pou nou nap travay I love ya.